jodi a ou wè la k ap frape trè fò. Se depi lè l Ayiti, manman l te di ede l priye. Li genyen kèk timoun ki pral antre isi. Ebyen, lè yo vini, pou yo sèvi Bondye. Mwen te ede l priye anpil. Epi lè jou a te rive vre, menm moman n vini an, manman n te mennen n Kanaran. Epi depi jou la, ebyen, men li. Akoz misye m toujou wè nan jèn yo gen espwa. Se paske jèn nan pa vle. Yo wè plezi, bagay k ap fè w pran wont, ou konprann. Gen yon pakèt ki pran wont la. Talè w pral pale legliz la mal la. Pakèt. Ay legliz sa, legliz Sentespri li ye. Mwen m pa konn kè pèsòn. Men w ap rive yon moman w ap bouke. Paske nou li labib, nou bay pèp la labib. E pa vre legliz la? Nou ba l lapawòl, ou vle fè jèn bakoulou, bakoulouz, vòlèz, volè, koze gad ou pi devan. E ou ka pran tout moun pral wè w, ou pral wè w, ou mèt ta fè efò, ap ka, pou rive yon moman, w ap wè sa te rive mesye dam yo nan jaden Edenn nan, pa gen mank nan sa. Depi w wè jèn nan kòmanse bouke, w ap kòmanse pa wè l, ou konprann, li kache, kote nou, a m toutouni. Wè, yo menm yo te gen konsyans, yo di yo toutouni. Jèn ojodwi kounye a yo pral di w non pastè sa pale dwòl, madan pastè gen yon jan, dyak sa. Yo pral kòmanse fè manti sou moun. Men ou menm ki gen Bondye, w ap wè kisa k koz jounen jodi a jèn nan pa ka dèyè yon mikwo. Wi w ap dekouvri l, ou pa kapab. Donk, men li. Li pase kont ti mizè li, li mouye anba kont lapli li. E mwen m s on fyète, chak fwa yon moun vin la depi nan lontan lè l vini epi li wè frè Jean Romain la. Li fè anpil bagay, e lòm li ye, li fè anpil bagay dèfwa pou nou menm nou ta pran pòz pastè nou. Men, nou di fòk gen youn. Mwen menm tou m fè l anpil bagay tou. Gen moman pou l ta di paske misye pastè. Enben, li tolere mwen. Epi, men wout la wi. Ou pa dakò legliz la? E konsa l ye wi. Men depi w wè ou ap chèche defo nan moun nan nèt, nèt, nèt ale, epi yon lòt moman w tande l, nou pa zanmi. Nou divize. Lòt moman w tande frè Jewome pran de twa la al kache nan yon malkesina la, epi yon lòt moman w tande, Jezi ap vini, a Jezi ap, kisa k gen la? O o, ou pa konnen pastè Jewome la a? M fè eksprè, Dye fè m fè yon eksperyans, li fè m al fè 1 an Brezil pou m wè si l gen foli. Epi lè bon, tout lòt bwa m vini, m wè l pa gen foli. Ya, li la. L a di, Bondye t konnen, pa vre legliz la? Men bab mwen kòmanse blanch. Fò gen moun ki ranplase, pa vre? Moun ki ranplase a, fòk se moun ki gentan konnen depi lontan rasin legliz la, li kenbe l, kenbe l, kenbe l, epi demen si Dye vle, ou gen dwa m chita la, epi ou wè l chita la, epi ou tande, premye pastè, dezyèm pastè, pa vre legliz la? E konsa l ye. Jèn timoun kounye a men marye marye se de bagay kap fè jèn yo m pa konn sak pase kòm se dènye tan e piske se dènye tan tou map preche levanjil dènye tan yo wi legliz la wi li mèt lèm fini ou joure ou goumen map baw sa la pawòl di konprann ou jèn wap fè bagay ki dwòl pawòl la touchew chanje la laviw.